Pou nou pote. An Madigra, se konsa n evolye. Pou kanaval, nou poko rasazye. Men mèkredi lè sann gen pou l rive, nou pran patri, nou pase l anba pye. Nou vann peyi pou bèl kay lòt kote. Pou mwen, nou pa menm Madigra k mal maske. Vin wè pou n ta devan lan defile. Pòtoprens ala kote w tande. Madigra mache lan cha blende. Madigra m pa pè w se moun ou ye. Madigra m pa pè w se moun ou ye. Madigra bay tèt li yon grad souple. Pou l fè m pèse lè sa m pran fyète. Lamayòt m pa pè w, m pa pè w, m pa pè w. Lamayòt m pa pè w, se moun ou ye. Antanke moun ak responsablite, ki vle lite ak tout lisidite, pou m fè dra blan pou sa k gen tèt. Patrice Dumont, wont nasyonal. Patrice Dumont, wont nasyonal. Wont pou tout moun Pòtoprens, pou tout moun nan Lwès ki te mete Patrice Dumont kòm senatè de la République. Patrice Dumont, wont nasyonal. Wont nasyonal. Se regrè, se vrèman, vrèman yon gran regrè. Pou ke Patrice Dumont twouve l nan jan de sitiyasyon sa yo, byen ke anpil moun te deja konnen misye se yon woulibè, se yon kadejakè politik. Alafen, misye vin ba l tèt li yon adjektif wont nasyonal. Mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, e m panse anpil Ayisyen nan moman la a, yo vrèman, vrèman, vrèman desi. Vrèman desi de sitwayen sa. Vrèman desi. Sitwayen sa ke anpil moun nan Lwès te, an kèlke sòt, te genyen yon kwayans, te panse ke se te yon bon sitwayen, se te yon òm ke anpil moun te ka konte sou li, ki te kapab plase o twazyèm ran nan sosyete a, ki te kapab nan yon nivo kèlkonk twouve l kòm yon rezèv pou peyi a. Ebyen, jodi a, moun nan Lwès, ou pa fè valè, ou pa fè valè moun nan Lwès. Antanke yon moun, m kapab di ki kapab twouve l apeprè twazyèm aj. Ou pa fè valè w antanke moun nan Lwès te vote w pou mete w kòm senatè. M pa kapab m pa kapab pase pou m pa fè mo sa yo, pou m pa fè kèlke mo, pou m pa di kèlke mo avèk sitiyasyon sa ke mesye sa, mwen menm pèsonèlman, mwen deklare l kòm la honte. ke la Repiblik pa t janm konnen depi dè deseni. Se yon wont. Kòman pou yon nèg, o non de la demokrasi, li te arive benefisye konfyans yon pèp, konfyans yon popilasyon, pi gran popilasyon ki twouve l nan peyi a, ki se popilasyon Lwès la, te mete l kòm senatè, gras a yon egzèsis demokratik, gras a yon egzèsis politik ki se eleksyon, ki tradui la demokrasi ki se pèp, pèp pran lari, kèlkeswa jan l ye, se pèp ki pran lari, se pèp avèk bilten vòt yo ki konsakre, ki konjige ide yo, ki konjige fòs yo pou kapab vote w antanke sitwayen pou reprezante yo nan yon enstitisyon ki si prestijyez, au nom de la démocratie. Au nom de la démocratie ke anpil moun te bay vi yo, te riske vi yo pou yo te kapab jwenn sa kòm yon aki. Jodi a, ou se yon benefisyè, pa vre? Ou benefisye de bagay sa. Jodi a, genyen yon ti gwoup kadejakè, yon ti gwoup teworis, yon ti gwoup mafye, yo kwense kò yo nan yon chanm otèl nan Pòtoprens, yo reyini, yo ekri yon bagay sou yon fèy papye, yo di men se moun sa a nou vote pou prezidan, pou vis prezidan oudimwens premye minis. Men mesye sa a, antanke senatè ki toujou an fonksyon, li kanpe li deklare nan mikwo laprès ke se sa ki sot fèt la, se yon egzèsis demokratik ke peyi Dayiti pa t janm konnen avan. O Bondye! Kisa pèp ayisyen fè, kisa Ayiti fè l ap peye anba sousèt sa yo, anba vòlè sa yo, anba piyajè sa yo? Kisa Ayiti fè l ap peye? Li deklare ke se yonn nan pi gwo egzèsis demokratik ki janm reyalize nan peyi Dayiti. Sa ki sot pase la. Se yon wont. Se yon wont pou tout lidè nan tout lemond k ap swiv sa. Pou ke sakrifis ke yo fè pou mete sa k rele demokrasi kanpe nan anpil peyi, ke jiskaprezan gen anpil peyi ki pa janm ka aksepte sa k rele demokrasi a. Anpil peyi jiskaprezan ki pa janm ka aksepte l. Nou menm, n ap jwi de menm sistèm sa ki se demokrasi. Gade kisa nèg yo, rat do kale sa yo, sousèt sa yo, men sa yo ba w kòm demokrasi. Ò nan moman an, yon bon pati nan popilasyon an t ap kaladja nan kanaval nan sou Channmas. Li kanpe, li di w sa se yon egzèsis demokratik ke ki pa gen parèy. Ok? Ò, nou gen yon mesye ki rele Fritz, Gon lòt mesye ki rele Edgar Leblanc. Misye, m kwè se yon senatè, se yon ansyen senatè misye ye. Men peyi a toujou gen eleksyon. Poukisa moun sa yo, yo pa janm pote yo kandida pou kapab vin prezidan peyi Dayiti? Alò, fòk ke tout moun wè aklè ke moun sa yo se yon eleman enpòtan nan mete peyi a an otaj, nan kenbe popilasyon an an otaj pou ke yon prezidan pa janm ka fè pasasyon pouvwa nan lapè, nan trankilite, ki se reyalize eleksyon pou renouvle pèsonèl piblik yo, fè bon eleksyon, jiska manda w fini, ou pase pouvwa pa yon eli. Yo pa janm nan demach sa. Yo kwè ke, yo pa kwè nan eleksyon dayè, yo kwè se al kwense kò yo nan yon chanm kay, al batay pou pòs pou kapab konstwi yon pouvwa tranzisyon san eleksyon, san avi popilasyon an. M twouve ke mwen menm sa fè mwen plis fokis sou mesye sa ki se senatè Patrice Dumont, fòk mwen lonmen non l. Fòk ke tout moun nan popilasyon an lonje dwèt sou misye. Lonje dwèt sou li. Men trèt nasyonal la. Men wont nasyonal la, ki se yonn nan yo, mwen menm fokis sou li, paske ki te bay yon aspè a yon moun, ki te prezante konsi ou wè nan li se te yon moun serye, poutan se yon vagabon. Se yon vagabon. Se pou yo trete w vagabon paske yo pa fè respè w. Ou pa fè respè w. Se vagabon. Ou fè pati de vagabon yo ki nan peyi a. Ou fè pati de gang yo ki nan peyi a. Gang e Vilaj de Dye yo. Gang e ki nan Kwadèboukè yo. Ou fè pati de yo. Si ou kapab kanpe avèk bouch ou pou di sa se yon e ke sa se yon egzèsis demokratik ke pèp ayisyen an pa janm jwenn, se yonn nan egzèsis demokratik ke Ayiti pa t janm konnen avan. Gras mesye. Fè gras pou peyi a non. E ke listwa li menm, li pwal klase mesye sa pami yonn nan trèt nasyonal. Trayizon. Ou trayi pèp ayisyen an. Ou trayi efò ansyen yo te fè pou met peyi sa kanpe. Ou trayi sa. Ou se yonn. Ou se yonn. Ou menm se yonn ki mete Ayiti nan sa l ye la. M pa menm bezwen lonmen non sila ki rele Steven nan. M pa bezwen lonmen sa. Sa li, nonm sa, nonm sa al nan twalèt, sa k men li siye, li fè bezwen l. Sa k men li, sa k men li fè bezwen l. Nonm sa. Nonm sa al nan twalèt, lè l fini li siye, li siye bounda l ak men l. San papye. San twalèt paper. Sa k men li siye dèyè l. Tèlman yo sanwont. Sa, m pa bezwen lonmen non sa. Paske sa li, tout moun deja bay sa e pozisyon l, tout moun deja mete sa kanpe nan pozisyon l. Pa gen pwoblèm. Men, sila ki rele Patrice Dumont an, mwen vrèman wont pou ou menn. Mesye, m di nou sa. Ayiti pa pou nou. Ayiti se pou 11, 12, 13 milyon sa l ye a, plis tout sila yo ki deyò a. Se pa pou yon ti gwoup moun li ye. Ok? Nou pa ka konprann pou n fè peyi Dayiti tounen tòchon pye nou. Djòl kapèt. Djòl kapèt. Gade sa wi. Gade sa wi. Ki konprann pou fè pèp ayisyen pase anba pye. Tounen mas pye. Ou menm, Patrice Dumont. Se avè w m ap pale. Nou pran malè plezi pou nou pase peyi a anba pye. Pou nou pase onè pèp ayisyen anba pye. Gen yon kote n ap kanpe. Gen yon kote pou n rive, n ap kanpe. E Abraham ap di sètase. Pèp la bouke, bann visye, bann vòlè, kidnapè, kadejakè. Tout se pou nou. Se te yon pi bèl, pi gwo egzèsis demokratik ke Ayiti pa t janm konnen pandan tout egzistans li. Mwen wè w. Pèp ayisyen an wè w. Pèp ayisyen an wè anba w. Pèp ayisyen an wè anba w. Ti visye. Ti visye. Pèp ayisyen an wè w. Pèp ayisyen an wè w. Mwen, pa gen moun ki gen pouvwa. Pa gen moun ki gen pouvwa. Mwen menm, m ta va posede yon pouvwa. M ta va posede yon pouvwa. Kèlkeswa. Se pa pouvwa sa k nan men nou an, pouvwa sa nou konnen an. Le jou, jou dimanch sa, ta pran 32 m kase kou nou sèk. Kase kou nou sèk. Nou tout. Nou tout merite pou kou nou kase sèk. M t ap wè si peyi Dayiti pa t ap pran souf. Nou merite pou kou nou kase sèk. Yeah. Kase sèk. Adje. M wont pou nou mesye. Moun nan lwès ki te vote mesye sa. Tanpri souple. Sitwayen nan depatman lwès peyi Dayiti ki te vote mesye sa. Silvouplè. Kòm yo abitye Kòm yo abitye simen matyè fekal nan palman deja, se pozisyon pa yo, se espas pa yo, ou gentan wè ki jan yo konpòte. Mwen ta renmen chak kote nou wè mesye sa ap pase, simen matyè fekal nan wout pa l. Simen matyè fekal, paske se matyè fekal yo ye. Y al nan twalèt, sa k men yo, sa avèk men, sa k 3 dwèt yo fè, yo siye bounda yo. Yo siye bounda yo ak men. Sa yo pa moun. Djòl kapèt.